Alò fanatik yo, m vin dèyè Widiana pou tounaj la. Ou konnen, mwen a Widiana gen anpil TikTok nou konn ap fè. Gen moun k ap di, jan bay TikTok sa, jan Widiana ap gade m nan TikTok sa, li renmen m. Jodi a m pral wè sa. M pral fè yon prank kote m pral mande l yon plimen, yon koupe, yon pliplip. Widiana fè vit non! Depi yo vin deyò pou tounaj, ou toujou ap bay reta. L ap benyen. Lè l sot benyen, m pral met men sou manzè. M pral fout. Fè vit oh! Lòt moun yo, sa pa bon non, ou met moun ap chita ap tann ou, men moun yo ap fè kout san. Dat ou di m ou prèske fini la. Sa w gen la? Fè vit. M pral plimen. Plip plip. Ou fini? Oh dat sa. Pral plip plip. Pral gen lòbèy ret branche. Widiana fè vit. Bezwen al mande moun nan ti plimen m nan prank mwen dat sa l poko sot nan douch la oh oh. Ki bagay sa? Dlo a genlè pap vide ankò non. Gade dlo non. Kòman ou pa banm met rad sou mwen ou menm nan? Oh. M ap met rad. Li dimanch m pa wè m avèg wi. Lè e lè w vin kloure kò w la. Ou pa banm met rad sou mwen? Li dimanch m avèg, m pa wè e m pa tande tou. Konbyen sèn n ap pran? A konbyen rad mache? Mache a 5 rad. Ban m li ba yo non mwen men ou pral esplike m yo ta bezwen. Oh. Men poukisa m te m pat bezwen ekri, m pat bezwen nan tiye tèt mwen ekri. Kòmsi pou m met rad sou mwen devan w? Ou ka ta panse m damou, m damou tout bon vre, tout jan n ap montre nou sou entènèt la. Sa vle di la, nou pa ka fè yon bagay serye. Fè yon bagay serye? Kòman w fè yon bagay serye a? Ou fè yon bagay serye. M fè yon bagay serye? Ou wè m se sèl gason k ap konprann. Tout sa y ap di de ou kòm. Kalezo mete w deyò gade w tenten. M bezwen mete rad sou mwen. Ou pa prese vre non. Sa k fè sa? Pase m bezwen met rad sou mwen pou n ale nan tounaj la. Ou vin kloure kò w la, ou pa ban m tan. E nou de ak la wè jodi a Niki pa vin la avè m. Ou gen yon Gen de opòtinite ou tou sezi. Sa w vle di la? Sa w vle di la? Ou pa ta renmen gen yon bon relasyon avè m? Hein? Ou pa ta renmen antre nan relasyon avè m? Bon, ban m di w ti bagay Kalezo. Pou dat m te la, m te lib. Pou m te fè bagay yo pa t janm dakò, kounya la menm nan. E kounya pandan m gen moun nan m anvi fè sa. Ou gen moun. Ou pa lib. M pa lib non baz. Oh, ki moun kòmsi valè moun ki fè bagay an kachèt. Sa w vle di pa la, ou anvi yon plumen? Ou konnen sa e pa domèn mwen, domèn mwen kòmsi kotize fi, domèn mwen ekri bagay mistik. Fè m konprann ou byen Kalezo. Atò depi sou jan kòmsi m vin sou ou, kòmsi sou jan depi lè m te vini kote w nan 42 a kòmsi pou nou travay ansanm. Ou pa t tou wè se yon ti je m te gen pou ou? Oh, dat w ap ban m ti pawòl. Eben. Konprann mwen, mete nan plas pou konprann. M pa ta renmen pou kritike m sèlman. Èske w serye Kalezo? Kòman m pa serye a? M pè nou nou menm, mwen menm. Aprè sa pou n ka mache pale m mal. Poukisa n ap mache pale w mal la? Oh, e pa a yon fi w ap kouche a yon gason, menm ke yon moun ta rive konnen yon lè tou. Èske w serye tout bon? Hein? M serye. Bagay serye? Wi. Ou fè m ap ri. Kalezo serye Kalezo? Ok, men bon. Antre nou. Serye. Ou serye Kalezo? Wi. Mwen di w m serye, mwen serye. Hey, Kalezo, piga w vin fè, piga w vin fè pèdi tèt mari m nan non. Ou konnen mwen menm tou m gen mennaj, kòmsi ou ta panse kòmsi m ta al mete yon bagay nan lari, men Depi oparavan ou wè m anvi kite mennaj mwen pou ou. Hey! Woy! Kalezo ap touye m. Ah, men kòmsi w ap pase m nan betiz. E pa nan tenten m ap pase w. E paske m wè w biza. Ti videyo n ap fè yo genlè travèse w Kalezo. Menm ou menm m sispèk yo travèse w tou. Wi menm. Ou serye Kalezo? Hein? Talè se w prank. Non, m pa nan bouchèt sa cheri. M pa nan bagay sa, Kalezo. Mezanmi. Niki deyò a wi, Niki a lòt moun yo de. Gad, eh, m pa nan tenten sa, Kalezo, m pa nan bagay sa. Niki! Niki, Niki, Niki. Li tou, m prank wi. Se pa Widiana ki pou li. Eh, non, non. Non, non, kòman pou m koupe l la? Kòman pou m koupe l la? Eh. Koupe l, Kalezo. Non, kòman pou m koupe l la? Si se pou sa m mèt al kounya lakay mwen. Kòman pou m koupe l la? Nou tout sa te la. Epi, epi, m ap benyen, l ap di m fè vit, epi pou m ale. Non, ban m ale. Gade, gade, sa, oh, a pa kout zong. Non, m fè Kalezo koupe bagay nou yo tande. Non, non. Ban m telefòn nan. Ey, gade nan kòz n ap kite Kalezo al lage bagay sa sou entènèt pou fè yo lage. Fanatik yo, jan nou wè l la. Ey, non, pa, non, pa, bagay sa pa bon, Kalezo pa ka lage, n ap sèvi sou li. Tout moun, tout moun. A vle di, a vle di m p ap gen 100K abòne a. M ale. Fèmen pòt la. Niki, al pran sandal mwen nan chanm Widiana mwen. Kòman m pral lakay mwen pye atè a? Oh, oh. Kòman m Al pran sandal mwen mwen bay ki. Kon sa m pral pran sandal mwen. Moun nan di Kalezo, moun nan di pa lage bagay la, pa lage. Moun nan di pa lage, pa lage. Ou konnen mwen menm sa bèl bagay. Li vini li fè m konnen o jodi a l ta renmen sesi. Men antouka wi, ti gou, bouch ou, bouch ou gon bèl ti gou wi. Niki kenbe mwen. Lage l, lage l, fò l lage, fò l lage. Fò l lage. E pou nèg la pito. Ou ta rele m vin pou bagay tou. Kòman pou efase a? Hein? Kòman pou m koupe l la? Kòman? Fè l efase l Fayky. Ok, ban m sandal mwen, m ap efase l. Al pran sandal la ban mwen avan.